Bonjour, bonjour, zanmi m yo, kòman nou ye? Kòman nou pase jou yo? Alò, maten an se yon plezi pou mwen m pase di nou bonjou, pandan m ap kite konsèy sa yo pou nou. Alò, nan lavi, si w ta renmen reyisi, si w ta renmen rive, bon, kote ou vle, kote ou deside, enben gen kèk prensip ou sipoze aplike nan lavi w. Premye pwen, premye prensip ke yon moun ou menm ou ta sipoze aplike nan lavi w, nan tout sa w ap fè ou sipoze mete Bondye devan. Kèlkeswa sa w pral antreprann, se mete Bondye devan. Si se avèk pwòp kouraj pa w ak pwòp fòs pa w, ebyen ou p ap rive reyisi vrèman. Menm si w ta wè ou prale byen, ou prale byen, met Bondye sa w pral antreprann nan epi w ap wè kòman w ap reyisi epi w ap rive. Okenn ènmi p ap ka bare w. Pa gen ènmi k ap ka bloke w pou w pa ta rive kote w deside a. Sa a se premye prensip, dimwens premye konsèy pou w reyisi nan lavi. Dezyèm konsèy ou dimwens dezyèm prensip ou sipoze aplike nan lavi w, se pa janm antre nan sa k pa regade w. Pa janm antre nan zafè moun. E ni tou pa pratike mansonj. Pa pratike mansonj, pa bay manti pou rive nan lavi w. Toujou kenbe verite. E konsa w ap wè kòman w ap grandi, tout sa w antrepran, w ap fè pwofi e w ap fè pwogrè nan yo menm. Toujou bay verite. Pa janm janm rantre nan zafè moun. Afè moun pa sipoze regade w. Si w chita w ap rantre nan zafè moun, sa k pa regade w se ladan l w ap rantre, enben se wè w ap wè moun ap pwogrese, ou menm ditou. Se lè w chanje lavi w, se lè w antre nan sa egzakteman ki pou ou, w ap wè kòman w ap pwogrese, kòman w ap fè pwofi nan lavi. Twazyèm konsèy m pote pou ou jodi a, se toujou kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou. Pou anyen nan sa moun ap di pa detounen w sou chemen w. Se pou toujou kwè ou kapab, kwè avèk fòs ke Bondye ba ou, w ap rive. Men si w pa kwè, nenpòt ti van, nenpòt pwoblèm kapab fè ou detounen sou sa, sou objektif ou, sou sa w te panse fè, sou sa w te deside fè. Se kwè nan rèv ou, kwè nan tèt ou. Katriyèm konsèy la, se aprann felisite moun ki fè byen. Felisite moun pou efò yo fè. Felisite moun ki nan antouraj ou. Alò, jan w regade moun, jan w pran moun, se konsa y ap pran w tou. Si w aprann felisite moun, w aprann ankouraje moun nan tout sa yo ap fè, nan sa yo ap fè ki bon, ebyen, y ap felisite w tou. W ap jwenn sa tou. Aprann felisite moun pou sa yo fè ki byen, pou sa yo fè pou ou. Toujou aplike sa. Alò, si w aplike sa, w aprann a felisite moun ki nan antouraj ou, enben se wè w ap wè lavi ou ap pwogrese, se wè w ap wè w ap grandi. Aprann felisite moun nan. Senkyèm, ou dimwens dènye konsèy nou pote pou ou nan lè sa, se aprann de erè lòt moun fè. Lè yon moun fè yon erè, se pa kritike pou kritike l. Men se pou aprann, ou menm lè w pral pase nan chemen sa, pou pa janm fè erè moun nan te fè a. Pa chita sou erè lòt moun nan pou kondane l, pou chita pou w ap jije l, men ou menm se pou di bon mwen menm, m p ap fè erè sa. Sa ki rive moun sa, enben o non de Jezi, li p ap rive m. Se pou nou toujou aprann de erè lòt moun. Alò, se te yon plezi, se konsèy sa yo m te pote pou ou pandan m pa p rete anpil. Ebyen, ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w, ke Bondye ede w aplike tout sa ki bon nan lavi w pou w kapab reyisi, pou w kapab pwogrese. Rete fèm, gras Bondye kouvri w.